Jabez Media Communication, nou kontan antre lakay ou pou n pale de imigrasyon. ICE, Ajans Federal pou Kontwòl Imigrasyon ak Dwàn, arete yon chèchè Inivèsite Johns Hopkins nan yon ayewopò nan Maryland, yon dosye ki pwovoke anpil reyaksyon, anpil sansasyon sou medya Ozetazini. Epi, chif ICE avèk DHS, Depatman Sekirite Enteryè, kontinye ap monte konsènan arestasyon, moun yo mete an detansyon avèk moun yo oblije ekspilse oubyen depòte. Medam, Mesye, salut, mwen se Jacquelin Belizaire, yon plezi yon lòt fwa ankò pou nou ansanm, pou n pale imigrasyon, e nou swete nou tout byenveni, kèlkeswa kote nou ye, an Ayiti oubyen aletranje, se toujou avèk menm plezi la ke nou antre lakay ou pou n pale imigrasyon. Mezanmi, se yon gwo koukouwouj ke ICE oubyen DHS, oubyen ICE ki se yon eleman, yon enstitisyon nan DHS, enben, yo ap fè yon koukouwouj nan divès ayewopò Ozetazini. Menm pou moun ki genyen papye legal, ki gen rezidans pèmanan e autres, enben fò w mache avèk idantite, kat didantite oubyen nenpòt kat didantifikasyon pou pa gen pwoblèm avèk mesye dam ICE yo, paske lè y ap fè gwo arimaj yo, bagay yo fèt vit, yo fèt rapid, donk yo pa gen tan pou yo wè lè lèt fin. Donk se sa k fè ke tout avoka, tout moun k ap defann imigran, yo mande yo, ou menm ou gen papye, ou gen lòt koze ankò, enben mete yo sou lamen, toujou genyen yo sou lamen pou kapab prezante bay ajan ICE yo. E ta sanble ke Ajans Federal pou Imigrasyon ak Dwàn, enben yo kòmanse fè anpil erè nan arimaj ke y ap fè, nan arestasyon ke y ap fè, paske se apre yo pral kontwole pou yo wè ke moun nan pa t merite pou yo te arete l. E gen yon dosye la ki defreye lakwonik, ki medyatize anpil e ki atire anpil atansyon, sitou nan operasyon ke ICE ap mennen sè dènye tan. Nou te pale w depi nan mwa jen an, enben jiyè, kounye a nou rantre nan mwa dout, bay. Parayè, nou swete nou tout pase yon bon mwa dout. Enben, dosye k ap fè aktyalite a se chèchèz sa a ki t ap travay nan inivèsite oubyen k ap travay toujou nan inivèsite Johns Hopkins ki jwenn liberasyon n aprè ke ajan ICE te kenbe l nan BWI ki se ayewopò entènasyonal Baltimore Washington pi bonè nan semèn nan, daprè deklarasyon avoka l nan ABC News. Yo te kenbe l nan yon sant detansyon nan Lwizyàn. Daprè yon pòtpawòl DHS, Homeland Security, ajan ICE la pito te entèpele, se mo franse, men yo arete l, yo mete, gen moun ki ta di yo mete lapat sou li. Enben, yo entèpele Fatima Amiaka, ki se yon resòtisan ki soti nan peyi Kamewoun, nan ayewopò BWI, se te madi ki sot pase la. Pòtpawòl la endike ke madam Ameaka rete Ozetazini sou yon viza ki te gen dat dekspirasyon 13 jen 2024. Sa vle di li pase plis tan ke validite viza a daprè DHS. Donk li te gen, nòmalman viza a te dwe fini 13 jen 2024, sa vle di li gen plis ke 2 zan sou viza sa, se sa ke DHS eksplike ki fè ke yo arete madam Ameaka oubyen doktè Ameaka. E men eksplikasyon ki di, yo di an vyolasyon avèk lwa peyi nou, enben li pwolonje yon sejou odela menm de validite viza ke li te genyen an. L ap rete sou gad ICE nan an atandan ke yo fon pwosedi pou yo ekspilse, se sa pòtpawòl DHS la deklare. Daprè dokiman ke ABC News reyisi jwenn, Madam Ameaka genyen yon otorizasyon travay ki valab pou jis 2029 e li genyen demand dazil ki a letid, ki an kou. Donk sa vle di dabò genyen yon pwoblèm la. DHS di ke Madam Ameaka genyen yon viza ki depase paske li te dwe fini depi le 13 jen 2024. Donk li te dwe kite peyi a, donk li vyole lalwa e se sa k fè ke yo mete men sou li. E daprè dokiman ke ABC News reyisi jwenn, ta sanble ke Madam Ameaka, Doktè Ameaka, genyen yon pèmi de travay, yon kat travay ki valab jiskan 2029. Èske w gen dwa gen kat travay pandan ke viza w ekspire? Se la grande question. Pita, pi bonè nan semèn nan, inivèsite a te deklare ke li pwofondeman preokipe avèk detansyon sa ke yo fè sou Madam Ameaka. John Hopkins endike ke Ameaka, Doktè Ameaka ki gen yon doktora an farmasi, se yon anplwaye nan Bloomberg School of Public Health e li se yon manm trè respekte de la kominote, nan kominote ke l ap viv la, ke l ap evolye kòm pwofesyonèl. Pòtpawòl la kontinye pou l di, pòtpawòl e n ap pale de John Hopkins, li kontinye pou l di ke inivèsite a gen anpil laperèz, i gen kè sote pou sitiyasyon sa ki ap rive nan kominote li a. Doktè Ameaka te vwayaje a tit pèsonèl, sa vle di se pa on vizit ke l ta fè nan kad pwofesyonèl, byen ke li di ke nou pa kapab kòmante detay sitiyasyon nan. Se pòtpawòl la k ap pale toujou. Li di nou vle asire kominote a ke inivèsite a ap fè tout sa l kapab pou l soutni Doktè Ameaka, notamman l ap veye pou l genyen yon reprezantasyon jiridik an bòn e di fòm, se sa pòtpawòl John Hopkins lan deklare paske gen anpil e remou ki genyen nan kominote a paske se yon moun ki trè respekte donk yo sa se yon bagay ki deranje yo arestasyon sa e li te an detansyon men nou konnen ke jwenn liberasyon daprè avoka li te jis nan Lwizyàn. Arestasyon Ameaka a vini kèlke jou aprè ke ABC News te jwenn yon nòt entèn, sa vle di yon nòt ki anndan ajans la ki detaye gwo mezi ke ajans la pran, gwo mezi otorite federal imigrasyon yo ki a ap pran e y ap ogmante menm, y ap entansifye yo nan ayewopò e gen arestasyon de moun ke yo soupsone dèske yo te depase dire validite viza yo e yo di ke se menm, ta sanble ke se menm ka sa ki rive Doktè Ameaka. Gen Doktè Tom Inglesby, ki se direktè Sant pou Sekirite Sanitè nan Lekòl Sante Piblik John Hopkins nan, kote Ameaka ap travay. Li endike ke li frekante inivèsite a antan ke bousyè Fulbright e ke, non, l ap pale de Ameaka, li di ke li frekante lekòl la antan ke yon bousyè Fulbright, se yon pwogram gouvènman ameriken, e ke li te rejwenn sant lan sa genyen 2 zan. E l ap mennen rechèch ki vize amelyore repons pou epidemi maladi enfeksyez tankou lawoujòl. Li kontinye pou l di ke se doktè a ki kontinye pou li, Doktè Tom Inglesby oubyen B. Enben li di ke se yon moun ki ekstraòdinè, se yon moun fòmidab, se yon moun ki entèlijan. E se li fè deklarasyon sa pandan yon antretyen, pandan yon entèvyou. Men sou bò kote pa l, genyen ekip legal Doktè Ameaka a, ak avoka l, Mèt Benjamin Osorio, enben l denonse fason bagay yo pase a epi e yo prezante dokiman ki pwouve ke li gen dwa legal pou l rete nan peyi a. Donk Doktè Ameaka daprè avoka l, daprè ekip legal li, li gen dwa, li montre dokiman, yo montre dokiman ki montre, ki pwouve ke Doktè Ameaka gen dwa rete nan peyi a. Yo montre li gen yon pèmi travay ofisyèl, EAD, ki valab jiska 2029 e li te deja fè demand pou stati pwoteksyon tanporè, TPS, akoz pwoblèm ki genyen nan peyi l, n ap pale de Kamewoun. Epi li genyen tou yon dosye azil ki aktivman a letid. Donk se yon bagay ki an kou la aktyèlman. Donk li genyen pèmi travay ki ale jiska 2029. Li te fè yon demand TPS, men yo pa di èske demand la te aksepte, men kounye a pa gen kesyon TPS la. Epi, m pa ka di pa gen kesyon TPS la, paske gen lòt peyi ki toujou gen TPS, notamman le Liban, ki ap jis novanm. Donk, li genyen tou yon azil ki an kou. Donk, yo klèman di ke li pa t li menm ap kache e l pa vyole lalwa, li gen tout papye l ki ajou e l se yon pwofesyonèl. Aprè li te fin pase plizyè jou anndan yon sant detansyon federal, selon kèk sous nan Lwizyàn, enben presyon ak mobilizasyon legal te pèmèt ke doktè Ameaka finalman jwenn liberasyon n pou l ka tann jijman n ak fanmi l. Sepandan, batay legal la poko fini paske gen yon premye odyans li gen pou l parèt ladann devan yon jij imigrasyon ki fikse pou 10 out. N ap raple ankò, jij imigrasyon yo se anplwaye gouvènman yo ye, gouvènman, yo lye dirèkteman ak gouvènman, yo pa, ban m di l yon lòt jan, yo lye dirèkteman ak egzekitif la. Paske nou konnen gen 3 pouvwa, gen egzekitif, lejislatif e jidisyè. Donk, lè yo pale de jij, moun ka konprann ke se nan jidisyè. Non, li pa nan jidisyè, li menm se di kote de legzekitif ke li ye. Donk, Doktè Ameaka gen pou l parèt devan yon jij imigrasyon nan dat 10 out k ap vini la. Ekip avoka l yo ap travay rapidman kounye a sou yon demann pou transfere dosye a nan yon tribinal Baltimore pito, tou pre kote l rete ak kote l ap travay. Donk, nou konnen John Hopkins, li menm, li nan Baltimore. Donk, se la tou ke madanm oubyen doktè Abeaka, li menm rete. Ka sa soulve gwo kesyon ak enkyetid pou tout moun ki gen dosye azil ki pandan oswa ki gen pèmi travay san yon estati pèmanan anndan peyi a. Dak, sa se yon lòt gwo kesyon ke avoka yo gen pou reponn. Yon moun ki gen yon, li gen pèmi travay, ki legal, an bòn e di fòm, e l pa gen yon estati pèmanan. Li montre kijan kowòdinasyon ant sèvis imigrasyon ak chanjman nan politik yo a ka kreye konfizyon menm pou moun ki nan lajistis. Donk konfizyon an, nou konnen premyèman TSA, li menm li fè yon tankou yon patenarya avèk ICE. Yo te siyen yon akò. Sa vle di enfòmasyon ke l genyen l ap pase yo bay ICE, e se sa k fè ke ICE ap fè yon pakèt arestasyon sible nan ayewopò yo. E se sa k rive pou madam Ameaka sandout. Donk, se sa ekip avoka ap di ke se yon stil de politik migratwa ki konfiz, ki gen konfizyon ladan l. Moun ki pale franse ta di konfizyonèl. Kòmsi bagay la tèt anba paske yon moun gen papye travay an bòn e di fòm jiska 2029 pou madam, pou doktè sa. Epi, li pa genyen yon papye pèmanan, byen ke l genyen yon azil, yon demann dazil ki a letid. Donk se konsa sitiyasyon an ye, se sa l ye, it is what it is, kon yo di an anglè, se konsa sitiyasyon an ye se pou montre nou ke, enben, kesyon imigrasyon an li vin trè konplike isit Ozetazini, epi tps kanpe pou Ayisyen yo, pou Siryen yo, pou lòt ankò, e kounye a se anpil tèt chaje. Donk anpil arestasyon ap fèt, anpil depòtasyon ap fèt, anpil ekspilsyon ap fèt, gen anpil moun ki pèdi travay yo. Nou te pale de sa, de moun ki pèdi travay yo an Florid, gen Pennsylvanie, genyen New York, moun ki, jounen jodi a, enben, yo o chomaj. Non sèlman yo o chomaj, men yo travèse tou pa sa nou ta rele an franse yon psychose de peur, kòmsi moun nan pa konnen de kisa demen l ap fè jounen jodi a. E nan kesyon azil yo, se kesyon azil la vin nan ka doktè Amiaka a, enben gen gwo chanjman ki fèt nan sistèm imigrasyon, nou te pale w de sa deja, kote nan lide pou kapab redui, paske gen yon pakèt dosye pil sou pil ki monte 17 otè, ki montre donk plis de milyon ka ke yo genyen, E yo vle redui kantite sa a, kantite moun, kantite dosye, ka demand dazil. Se sa k fè Sèvis Imigrasyon ak Sitwayènte Etazini, USCIS, anonse yon gwo règleman k ap ki antre an vigè tousuit, ki deja an vigè, ki chanje fason yo trete demann azil yo kounye a. Ajan yo gen dwa voye dosye yo dirèkteman devan yon jij imigrasyon san yo pa bezwen fè yon premye entèvyou avèk enterese a, avèk imigran. Donk se rapido presto. Men moun k ap defann dwa imigran yo, moun k ap defann dwa moun yo di ke kesyon pwosesis eksprès sa, enben gen anpil erè ki pase ladann. E gen anpil erè ke yo fè, gen moun pa egzanp ki te gen dwa a azil la, enben paske bagay la pase tèlman vit, rapido presto, enben yo tonbe poutèt sa, donk yo menm yo mande, yo di ke fò yo ta repanse zafè sa, nouvo mezi sa. Pandansetan, n ap raple w ke w toujou sou Djabèz Media Communication, w ap swiv Djabèz Immigration. Pandansetan, anpil chif ap tonbe nan kad operasyon ke ice, ki se Ajans pou Kontwòl Imigrasyon ak Dwàn, ak Ekspilsyon DHS, Depatman Sekirite Enteryè, enben, chif yo ap parèt, chif yo ap ogmante, rapò ap sòti, se nan mòd sa, se nan sitiyasyon sa ke nou ye, anpil rapò ap soti, anpil chif ap soti. Se konsa otorite imigrasyon amerikèn yo, jounen jodi a, yo gen chif ke yo fè soti, yo di gen plis pase 350 000 moun ke yo deja ekspilse pandan egzèsis 2026 sa selon statistik ki pibliye, se ajans la ki pibliye l, n ap pale de Immigration and Customs Enforcement, n ap pale de ICE. Konsa ajans la kapab bat rekò administrasyon Barack Obama. Kantite total ekspilsyon ke yo anrejistre jiska jounen jodi a, se ant 356 389 resòtisan ke yo ekspilse e se ICE li menm ki kominike chif sa yo. Aktyèlman ICE genyen an detansyon, li gen yon nonb de moun ke li ekspilse depi kòmansman ane a, se egzèsis la, 356 389 e konnya li genyen an detansyon 65 765 moun, sa ki reprezante yon rekò e gen 60 pousan ladan yo ki genyen yon kazye jidisyè selon ajans la. Sa vle di gen 60 pousan nan 75 765 moun ki nan detansyon yo, enben gen 60 pousan ladan yo ki gen pwoblèm oubyen avèk lajistis oubyen avèk lapolis, sa vle di yo gen kazye jidisyè, yo gen antesedan. Kounye a rete 2 mwa edmi pou fen egzèsis la, egzèsis yo a rele yon egzèsis bidjetè oubyen fiskal si w ta vle, enben pou yo fini 30 septanm. Donk de tout fason, y ap bat rekò administrasyon Barack Obama nan moun ke yo ekspilse anpil. Fò n di toujou gon deba k ap fèt ant repibliken avèk demokrat pou yo di, pou yo gade kiyès ki ekspilse plis moun. Yo di ke an jeneral ayisyen yo toujou panse ke se repibliken ki ekspilse plis moun, alò ke ta sanble ke se demokrat, men ta sanble kounye a repibliken yo, enben ap pran demokrat yo de vitès, paske nan moman n ap pale la, gen 356 389 yo deja ekspilse, epi yo gen an detansyon 65 765 moun ki an detansyon. Donk nou konnen ke ane fiskal la ap fini le 30 septanm, donk rete pratikman 2 mwa, sa vle di out avèk septanm pou nou konnen ki chif k ap tonbe pou gouvènman Donald Trump la. E nou te pale w de gwo bagay ki te genyen nan kesyon imigrasyon, men imigrasyon sa yon ti jan trè patikilye, se kesyon de moun k ap sot Mawòk ki alanaj, enben antre an Espay, e gen yon pakèt moun vandredi a ki kite, e plis de prèske 50 000 e kite sèlman vandredi a, e gen anpil aranjman ki fèt, enben gen yo mete polisye sou fwontyè la pou kapab kontwole sitiyasyon an. Donk nou pratikman rive nan fen, e nou te kontan yon lòt fwa ankò, enben kòm dabitid n ap kenbe bon abitid la, n ap raple w kèk pwen ke n te devlope pou ou. Nou konnen imigrasyon an jounen jodi a, enben se yon bagay ki trè cho, sitou nan mitan kominote ayisyèn nan. Gen anpil koze k ap pale, gen anpil legliz, legliz yo kontinye ap priye, gen anpil priyè k ap fèt. Nou te wè pa egzanp mès de solidarite ki te fèt madi dènye la nan Notre Dame des Douleurs. Li te fèt madi 28 nan Maryland, Takoma Park nan Maryland, kote ke nou te gen prezans kardinal ayisyen Chibly Langlois e li te gen avè l tou plizyè lòt gwo prela nan legliz katolik e te gen anpil moun ki soti lòt peyi, sitou Spanish ki te vini asiste nan pwogram nan. Yo mande solidarite, y ap mande gouvènman an li menm pou l fon efò. E nou te wè dè ofisyèl ayisyen ki te la, notamman gen anbasadè peyi Dayiti nan Washington, mesye Lionel Delatour, epi te gen tou Jean Junior Morissette ki se yon diplomat ayisyen k ap travay nan seksyon pèmanan OEA. Donk yo menm yo te la e nan mès sa yo rele mès solidarite. Kèk nan gran pwen nou te devlope pou ou, ICE ki se ajans federal pou imigrasyon ak dwàn arete yon chèchè inivèsite John Hopkins nan ayewopò Maryland, se BWI, yon dosye ki pwovoke anpil, anpil pale anpil. Epi chif ICE, n ap pale de Ajans Federal pou Imigrasyon ak Dwàn, epi avèk DHS, Depatman Sekirite Enteryè, yo menm yo kontinye, chif yo kontinye ap monte konsènan arestasyon ke yo fèt, moun ke yo mete an detansyon, avèk moun ke yo depòte oubyen ekspilse. Mezanmi, se la nou mete fen nan pwogram nan. Nou pran plezi yon lòt fwa ankò pou nou swete w pase yon bon mwa dout. Nou panse ke mwa jiyè a te bon malgre tout pwoblèm ke li te kapab gen ladan l. Nou ankò an vi, n ap kontinye wout la ansanm, men nan la men, nan kominote Chanje Lavi a. E pou nou kapab pase yon bon mwa dout e nou swete ke gen anpil bagay de bon ki soti pou kominote ayisyèn nan, pou lòt kominote minoritè ki yo menm an gran difikilte nan zafè imigrasyon. E gen moun ki kontinye espere toujou, paske gen moun k ap tann jiskaprezan, gon desizyon ke n ap tann, e byen ke tout espesyalis nan dwa yo di l p ap pote gran choz, gran chanjman, men tout moun ta renmen tande l, se Ana Sereyès, nou poko tande òdonans li a, epi nou konnen ke genyen Sena ameriken an, li menm ki toujou sou dosye TPS pou Ayiti a e posiblite pou l ta pwolonje l pou 3 zan. Donk li te pase nan chanm depite a, li nan sena a kounye a, pou l kapab, se yon pwojè lwa li ye, pou l kapab tounen lwa, l al pou l al sou biwo prezidan e pou prezidan siyen l. Donk se sa ki genyen, gen anpil moun ki di ke bagay la malouk, bagay la mangonmen, paske nou konnen kijan ke repibliken yo sou brenzeng yo, yo an majorite, Donk, li difisil pou l pase. Men, on verra, nou nan politik. Politik se yon bagay ki dinamik. Ou pa konnen ki sa ki ka pase ladan l, sitou nou nan peryòd elektoral. Donk, nou nan mwa dout kounye a, rete septanm, oktòb epi novanm, eleksyon mi manda, midterm elections, ki se yon randevou politik trè enpòtan nan kilti politik amerikèn nan. Se yon bagay ke n ap swiv de trè prè pou ou, paske nou konnen ke imigrasyon se yon kesyon transvèsal li ye, ou pou wè l tout kote. Enben, se si ke ap genyen nan kanpay elektoral la, enben, kesyon imigrasyon an ap vini sou pye, sou tapi a. Mèsi pou atansyon w, mèsi pou fidelite w.